J'aime son visage, je décline son corps. Et je l'imagine avec moi. Mezanmi, kote mwen fè? Oh, baby. Oh, chéri. Chéri. Ou anfòm? Wi, m anfòm. M anfòm. Depi talè m pa wè w. Kote w ye? Ah, m la wi, nan baz ap fè la. Ok, di m, ou pa fè manje ki la? Of course la. M pa konprann bagay sa. Depi aprè m vin la, m ap la, of course, of course. A di, e konsa yo di w? Men mwen sou pa genyen. Ah, m sou, e sa fè w ap mete di m kos? Bien sûr, se sa vle di, of course, men wi, mwen fè manje. Men ou fè manje? Silans! Silans kisa? Gad gwo boum nan bouda m sa di la m vin la m pa pale avèw nan se of course se si m pran manje m pa manje of course ou a menm. Sa m fè m pa m kontak li nan kò sa menm. Wi. Baby ki. Pwoche yo ay Bondye tande paske m santi kleren an menm. Ah eklere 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 wap di m kòs. Hein? E pa eklere ki fè wap di m kòs sa. Oh Bondye. E pa sa w vle. M kite kay la pou tande m kite kay la. Hein rete rete avèw kòs ou a.